Depi maten, man. Pa manje anyen, man. Nèg sa yo k ap vin nan baz la la. Depi maten, depi yon mòd, yo p ap janm vin anyen. Epi tann mwen vin ansanm ak bagay pou yo manje. M ap fout ba yo anyen nan chiko sa. Sa yo visye. Sitou pou Francky an. Oh, sa dwa pale lè, gade k ap vin anlè a. Oh, sa k gen la? Oh, ou nan baz la bonè, men. Jan w sispèk konsa? Sispèk, alò, monchè. Gen dwa kèk fanm w ap panse la, hein? Ah wi, man. Sa k pase? Ah yo, fè yon ti fanm nan kite m, wi, man. Depi aprè ti fanm nan kite m, monchè. Oh, mesye, sa k gen la, sa k gen la? Oh, kote kolòn. Ou gentan nan baz bonè, hein? Nou nan baz, wi, baz. Oh. Bagay sa, oh, bagay sa. Ah, monchè, bonè. Maten m fè efò. Ah, wi, maten m fè efò. Bon, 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 bon bagay, non. Misye li menm, se yon milyonè, ou pa wè ti mayo blan ke m konnen, se nèg sa ka grangou menm. Oh. Ou p ap manje, non? Non, monchè. Ou pa pran manje, monchè. Misye nèg bon, wè, e nèg la tou ap jere m. Ou p ap pran ankò, non, menm? Pa pran, men, men, bagay sa, pou kiyès m te vin avè l? Jwè misye la, papa. Li se moun nou fin ann manje la, l al achte dlo pou nou. Wi. Se menm kola l pral achte. Al don yon bagay pou nou, non. Mesye. Ok, mami. Konnen menm depi aprè bagay la fè sa menm. Oh! La fè sa ap touye moun vre. Wi. La fè sa, l pa bon pou n fè mal? La fè sa ap koupe apeti mwen. Menm manje m pa ka manje mwen. Ok. Wè la fè sa, bèt. Lafyèv sa pa de touye l ap touye moun li wè non. Oh, misye cho vre. Lafyèv la fè m menm manje m pa ka manje. Baz. Koupe apeti. Ou pa bwè tabak pou lafyèv sa? Pa bwè tabak mwen. Asosi m bwè. Asosi? Ah monchè. Yo te bon ti djelere pito. Bay, bay brat fèm. Ah monchè, men nou pa ka nan baz men nou kanpe la men. Ou konnen, ou konnen, ou konn se nou lè n fin manje, e ou k pral achte E ou k pral jere nou, ba nou ti bagay pou n bwè. Men bagay lafyèv sa petèt fè m mal. Ah, ou fè. Ebyen sa w konnen n ap fè Francky? Ah, nou prale. Nou prale men. Wi, kòm misye pa bon. Nou pral tcheke yon ti bagay la wi mesye. E bagay pou l bwè pou kò a. Wi monchè. Ebyen m fè m t al lakay li tou l al kouche. Ok nou pral achte yon ti biyogrip pou ou tande. Tande kolòn. Nou mèt tann nou la wi. N ap tounen. Sa mesye. Nèg yo manje chiko m nan nèt men nou bay m achte men. M bay mwen mato m achte chiko a wi men. Epi sa k pi mal la ankò manman la de kiyè, de kout kiyè manman fout mwen nan bay chiko sa men kounya m achte chiko a m vin la swa nèg yo manje men. Sa m di visye sa yo men. Pa fout nèg kaka ansanm avè yo. Vin a boule m pa fout kite nèg sa.